E mwen sot pale w ke Ayiti ki fè pati yon plan de destriksyon, vi a eksperyans pwofesyonèl e entèlektyèl mwen. Atravè etid ke m sot fè nan 2 zan k pase la yo, sot fè yon mastè nan sèvis piblik, kote ke mwen aprann, mwen wè, e mwen konprann sa sa vle di yon pwojè sustainability ladan, ki kapab soutni tèt li. Ayiti fè pati yon pwojè de destriksyon entèlektyèl ayisyen, nou pa fokis sou demen pou nou kite yon eritaj, n ap viv pou le pain quotidien. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, donnez-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Se pou pen kotidyen n ap viv. Nou pa fè pati de yon pwojè d'avenir, nou fè pati yon pwojè destriktif. Kidonk, san ke m pa vasiye, nan pati politik ke mwen di w m se prezidan l lan, yon jèn pati politik ki gen mwen menm ladan l, avèk yon bann lòt jèn ki pa gen eksperyans politik, men ki ap soufri jan w wè w ap soufri la menm jan avè m tou. Pa panse paske m Ozetazini, m ap viv yon vi eze. Non. M di w sa, se yon vi kotidyèn n ap viv. Chak jou. E sa w ap antre, ou pa menm ka fin peye bil ou. Nou fè yon lwa anndan yon atik ki di, pwomosyon, si nou anonse yon reyinyon pa vini pou yo kapab avòte l, li otomatikman repòte a la uitèn. Nan 8 jou, menm reyinyon sa, tou otomatikman repòte. E kèlkeswa te genyen, depi gen 3 moun prezan, reyinyon an dofis. Rezolisyon pran pou tout moun. Se sa nou ye la a. Nou lan 7 sou 9 manm lan. Nou nan nèg k ap bòykote, nou nan nèg ki vle bagay la rete jan l ye a pou pansyon yo ka pwolonje, pou yo ka fè plis kòb, epi nou menm ki nan pati voye moute oubyen aplodise a, pou nou pa janm konprann demagoji ki se avòte lè choz lan.